Tout moun ki bezwen rete konekte ak mond foutbòl lan, pa gen lòt bagay pou fè, download aplikasyon JNM Sport 101, epi si w bezwen gade match yo live, download JNM Live epi abòne ak chanèl lan. Kòman nou ye fanatik JNM Sports 101 yo? Nou konnen deja, se Jonathan ki antre lakay nou. Mwen antre lakay nou pou m pote yon ti ribrik trè espesyal pou nou. Nou konnen se moman koup di mond, e koup di mond se youn nan evenman ki reyini prèske tout kontinan yo, bon pa prèske, ki reyini tout kontinan yo. Nou kapab di prèske paske gen kontinan tankou Oseyani an ki pa gen kalifikasyon dirèk, ki se pa baraj yo konn pase pi fò fwa. Enben koup di mond nou konnen se yon evenman ki òganize chak 4 an. E se yon evenman ke nou wè anpil gran jwè pran l, e menm jan gen anpil gran jwè ki pa pran koup di mond. Enben jodi a, m pral pote pou nou 10 gran jwè ki pa janm gen chans pran koup di mond. Gen gran jwè ki, gen ladan yo ki gen chans jwe koup di mond ki pa pran l. Gen ladan yo ki gen chans jwe 2, 3, 4, 5 koup di mond yo pa pran l, gen ki pa jwe l menm. Enben, nan lis 10 sa, m ap kòmanse pou nou avèk Puskas. M kwè ke anpil nan nou konn tande Puskas. Puskas se dizyèm moun nan lis mwen an. M kwè nou konn tande pale de Puskas. Lè y ap bay prim Balon dò yo, konn gen gòl Puskas de lane, ki di jwè ki fè pi bèl gòl pou ane a. Enben, Puskas se yon jwè ki te soti la Ongri, ki pa janm pran yon koup di mond. E osi biza ke sa parèt, Puskas fè 5 an kote ke li pa janm pèdi avèk ekip Ongri an, an match ofisyèl. Premye defèt yo se te pral nan yon final koup di mond. Ki di, Puskas pa rive pran koup di mond lan. Pi aprè defèt sa nan koup di mond, Puskas ankò fè yon lòt 2 zan a ekip la kote ke li pa pèdi ankò, men Puskas pa jamè pran yon koup di mond, men ou pa ka ap pale de gran jwè pou pa pale de Puskas. Sa dwòl. An nevyèm pozisyon, mwen gen yon lòt gran jwè, fanatik Real Madrid yo ka tande non sa anpil, yo ka wè de kiyès m ap pale deja san m poko menm di non jwè a. Petèt yo ka pa wè tou si ke nou nan foutbòl resamman. Genyen Di Stefano. Di Stefano ki orijinalman se yon Ajanten, men ki te vin al reprezante Lespay, men ki pa t arive jwe koup di mond lan paske li te blese. Di Stefano te sibi yon konsekans politik avèk ekip Ajantin nan, ki fè ke li te vin oblije chanje nasyonalite l pou l al jwe pou Lespay. Ajantin te genyen 2 koup di mond ke Ajantin te deside bòykote, ki se te koup di mond ki t ap fèt o Brezil an 1950, si memwa m pa fè m defo. De pwoblèm ant Ajantin avèk Brezil fè ke mesye yo te di yo pa pral nan koup di mond yo. Ajantin bòykote 2 koup di mond ki vin fè ke yon jwè tankou Di Stefano pa janm gen chans al jwe yon mondyal avèk Ajantin e ki se te youn nan pi bèl ekip Ajantin ki te genyen nan epòk sa. Youn nan pi bèl ekip ki te genyen nan epòk la, nan lèzane 50, 60 yo. Men l pa janm gentan jwe yon mondyal avèk Ajantin. Lè l vin al jwe avèk Lespay, li vin blese. Sa ki vin fè ke Di Stefano pa janm pran yon mondyal e li pa janm gen chans jwe yon mondyal tou, aprè ke l te fin kalifye Lespay pou koup di mond. Sa dwòl. Antouka, n ap kontinye avèk lis la. Jwè mwen genyen an uityèm pozisyon nan lis mwen, se Eusebio. Eusebio ke yo te sinome Black Panther. M kwè ke nou tout konn Black Panther jodi a la. Enben, se konsa yo te rele Eusebio nan ane ke Eusebio t ap fè glwa nan foutbòl. Eusebio ki li menm fè anpil gran bagay avèk Pòtigal. Men Eusebio pa janm gen chans chanpyon di mond. Misye fè 9 gòl pou Pòtigal, misye fè anpil bagay pou Pòtigal nan koup di mond 1966, men ekip Pòtigal la pa t konpetitiv ase pa rapò avèk lòt ekip yo, ki fè ke Eusebio pa t ka pote tit sa, sakre sa, sou teritwa Pòtigal la pou peyi l. Men nou tout konnen ke Eusebio se yon gran jwè, nou tout konnen ke kisa Eusebio vle di nan istwa foutbòl pòtigè. Lòt jwè ke mwen pral ban nou la, jis avan mwen bay non an, se yon jwè ki kreye yon stil ki trè komen nan foutbòl jodi a, yon stil ki trè komen nan Ajax, ki trè komen nan Barcelone, e ke kounye a ke n kapab di ki trè komen nan Manchester City, nan seleksyon espanyòl la, ki se tiki taka a, kreye pa Johan Cruyff. Johan Cruyff nou konnen ki se yon Olandè, men Johan Cruyff pa janm pran chans, pa janm gen chans pran yon koup di mond. Ke di, jis avan mwen kontinye avèk lis la, mwen ban nou 4 jwè deja, e si nou fè rechèch nou, n ap wè ke se 4 gran jwè. Men Johan Cruyff, sa ki pi biza nan istwa Johan Cruyff la, se ke Johan Cruyff kalifye la Oland pou koup di mond 78, epi soudànman misye pran retrèt li, li pa al jwe koup di mond lan, ekip la ale jwe koup di mond lan epi yo pèdi nan final. Johan Cruyff pa gen chans jwe yon koup di mond tou. Nou twouve sa dwòl, e pa vre? Johan Cruyff pa janm gen chans jwe yon koup di mond. Pandansetan li kalifye, li kalifye yon ekip pou koup di mond. Ki di, èske se move chans, èske se, èske se, kisa ki, kisa nou kapab di ki fè ke Johan Cruyff pa pran koup di mond sa? Pa rive pran koup di mond, epi sa pa t al jwe koup di mond 78 la. Èske rezilta te ka diferan si Johan Cruyff te deside al nan koup di mond lan avèk seleksyon olandèz an 78? Nou pa janm konnen, yo pèdi nan final. E l te mennen yo nan koup di mond lan, ki di tout était possible si Johan Cruyff te la. Ou pa janm ka di, oh, li pa t ap fè l chanpyon, men Johan Cruyff fè pami gran jwè ki pa pran yon koup di mond. E Johan Cruyff, nou kapab di paix à son âme, ki mouri, ki di pa gen chans pou l pran koup di mond. Yon lòt jwè olandè ankò ki fè pati de lis sa, se Ruud Gullit. Ruud Gullit, ki se prèske menm jenerasyon an, Ruud Gullit nou konnen ki fè anpil lòbèy nan ekip Milan AC a. Yo fè anpil lòbèy avèk seleksyon olandèz la, men ki pa janm arive pran yon koup di mond. E la Oland se youn nan ra ekip tou ke nou kapab di ki fè anpil final men jamè chanpyon di mond. Anpil, le pli souvan jan nou menm an Ayiti nou renmen di l, ekip bèl mayo a, La Oland toujou gen bèl mayo men pa pou rive lwen. Si nou raple nou, La Oland fè resamman la, La Oland fè demi final 2006, La Oland fè demi final 2010, fè bon, final menm. La Oland 3 dènye, 3 dènye mondyal yo rete 2018 yo pa t kalifye nan 3 dènye mondyal avan 2018, La Oland jwe 7 match nan tout. 2006, yo elimine nan demi final. 2010, yo pèdi nan final. 2014, ankò, yo pèdi nan demi final devan Arjantin e yo ta pral evantyèlman bat Brezil nan twazyèm plas. Ki di Ruud Gullit se youn nan gran jwè tou ki pa arive pran koup di mond. An senkyèm pozisyon, yon jwè ke petèt anpil nan nou ki de jèn aj gen dwa pa konnen, nou gen dwa pa tande pale de li, petèt tou nou ka tande pale de li si nou fè anpil rechèch de foutbòl, e ki gen pitit li ki pral reprezante Lèzetazini nan koup di mond 2022 a la ka pral kòmanse le 20. Enben, se George Weah. George Weah se le seul et l'unique ballon d'or africain. Se sèl jwè afriken ki pran ballon d'or sa ke nou konnen y ap bay, ke Messi, Ronaldo fè sa yo vle ladan an. Enben, George Weah se sèl grenn jwè afriken ki te arive pran prim sa. Yon prim ke se Ewopeyen ki te konn pran l alepòk, epi yo vin ouvè l pou tout, m pa pral di tout kontinan yo, men yo vin ouvè l pou tout jwè ki ap jwe an Ewòp, ki ka pran l nenpòt kontinan w soti a. Te gen yon epòk se jwè ewopeyen sèlman yo te konn bay li. Se sa fè n kapab di de nèg tankou Maradona pa pran yon balon dò, ò plizyè. Men George Weah ta pral premye jwè afriken ki ta pral ranpòte twofe sa e rete sèl jwè afriken ki ranpòte l. Li pa rive pran yon koup di mond e George Weah pa menm jwe yon koup di mond paske ann pa bliye George Weah soti nan peyi Libi, Libi pa janm jwe yon koup di mond. Ki di yon jwè ki balon dò pa menm gen chans pran yon koup di mond e menm jwe yon koup di mond. Pran se yon gran bagay paske gen jwè ki gen pi bèl ekip ki pa pran koup di mond men jwe koup di mond lan ankò se yon lòt gran bagay. Misye pa janm gen chans pou l te jwe yon koup di mond. Sa fè mal. Antouka, George Weah fè yon gran karyè e apre, jiska prezan se sèl e inik afriken ki pran balon dò ewopeyen an. Katriyèm jwè ki pa chanpyon di mond, men ki fè gran karyè, se Paolo Maldini. Paolo Maldini ki fè tout karyè l nan ekip Milan an, ki pran tout sa w konnen ki te ka genyen avèk ekip Milan AC a, Ligue des Champions, Championnat d'Italie, Super Coupe d'Italie, Coupe du Monde des Clubs. Depi konpetisyon an, se konpetisyon klèb depi Milan AC jwe l, Maldini genyen l avèk Milan AC. Maldini fè gran karyè an seleksyon tou, men jamè pran okenn tit an seleksyon, kit se Coupe d'Europe, kit se Coupe du Monde. Maldini, dènye mondyal li se te 2002, epi 4 an pli ta, Itali pral chanpyon. Lè w gade sa dwòl ke Maldini, yon si gran defansè, pa chanpyon du mond, epi Cannavaro, Materazzi, pral chanpyon du mond. De jwè ke w pa menm ka mete nan kalib Maldini, men kanmenm, yo menm yo te gon bèl jenerasyon italyèn tou. Yo fè sa pou yo te fè ansanm avèk ekip yo, epi yo arive chanpyon du mond, byen ke gen moun ki kesyone, ki di ke èske ekspilsyon Zidane nan pa gen pou bay Itali anpil nan tit sa. Wi, nou kapab di sa, men kanmenm Itali te jwe pou l te rive nan final. Itali te gen, depi w rive nan final, tou lè 2 ekip yo gen chans yo, byen ke gen youn ki gen dwa pi favori ke lòt, men tou lè 2 ekip gen chans yo pou yo chanpyon depi yo rive nan final. Twazyèm jwè pou mwen menm kòm gran jwè nan listwa du football ki pa arive chanpyon du mond, se Zico. Zico, entènasyonal brezilyen. Zico ki li menm tou te jwe lan youn nan pi gwo ekip, pi gwo seleksyon ki jamè fèt sou tè a daprè sa m tande. Mwen byen di daprè sa m tande, ke di m pa t viv li, men depi y ap pale de gran seleksyon ki pa rapòte anyen, yo pale de Brezil 1982, se te la jenerasyon de Zico. Ekip sa a ki pa pran absoliman oken mondyal, e nou konnen ke Brezil te fè yon peryòd de petèt 24 an depi ke yo pa t pran mondyal, paske Brezil te pran dènye mondyal nan 70, avan yo t al pran nan 2000, avan yo t al pran nan 94. So Brezil te fè yon 24 an kote ke yo pa t konn sa k rele chanpyon du mond lan. E se lan peryòd sa ke Zico vin pase tou, paske lè n ap pale de 82, ki di ret 12 an ankò avan Brezil resi al chanpyon, ki di Zico pase nan moman sa, ki di Zico pase kòm yon gran jwè ki fè anpil lòbèy nan foutbòl, ki fè anpil bagay avèk seleksyon Brezil, men ki pa arive chanpyon du mond. Zico chita la an nimewo 3 pou mwen menm. An nimewo 2, yon lòt Olandè ankò, m di nou sa deja, la Oland, jiska prezan la Oland fè sa, li monte l desann, li monte l desann, epi yo fè dominans. La Oland ankò avèk Marco van Basten, nou konn kiyès ki Van Basten, nou konn, m kwè ke si gen moun ki osi jèn, paran nou ka pale nou de Van Basten, kiyès ki te Van Basten, ankò yon jwè Milan, Ajax ki fè anpil bagay nan foutbòl la, men ankò yon lòt fwa, yon lòt gran jwè ki pa arive vini avèk koup du mond sou teritwa peyi l, ki pa pote sa pou peyi l, ki pa jwenn chans pote l pou peyi l, Van Basten, dezyèm nan lis mwen kòm gran jwè ki fè anpil bagay nan mond foutbòl la, an tèm de klèb, yo fè pou seleksyon yo tou, men yo pa pote rezilta final la pou mwen menm ki se yon koup du mond. E nimewo 1 nan lis sa a, se Michel Platini. Michel Platini, Ballon d'Or, ki li menm chanpyon d'Europe tou avèk la Frans an 84, men pa arive pote yon koup du mond pou ekip fransèz la. La Frans pa pral pran premye mondyal li jiska 2018, m ap di 2018, jiska 98, ki ta pral premye mondyal yo, epi dezyèm yo se ta pral 2018 avèk jenerasyon Mbappé, Giroud, Griezmann, Pogba, Kanté. Premye mondyal la se te jenerasyon Zinedine Zidane, Thierry Henry, Franck Leboeuf, Fabien Barthez, mesye sa yo ki te pote koup du mond sa pou la Frans. Alò, lè nou pale de Platini, Platini, avan ke yon moun pale de Platini kounya, ou wè yon vòlè, ou wè yon magouyè, yon moun ki nan sa k pa sa. Men, avan tout skandal sa yo, Platini, lè w pale de Platini, lè w pale de gran jwè foutbòl, lè w pale de gran nimewo 10, lè moun fin di Pele, Maradona, y ap di w Platini, Zidane, lè yo fin di moun sa yo, y ap mete Platini pami moun sa yo. Platini toujou nan pami moun sa yo, men gen de bagay ki vin pase an aprè karyè foutbòl misye, ki fè ke misye gen dwa petèt pèdi un peu respè. Men Platini se youn nan 10 jwè ke mwen te pote pou nou jodi a, ki pa arive pran koup du mond men ki fè yon gran karyè. Lè m te di m t ap pot 10, lis la pa gen 10 sèlman. Mwen te ban nou top 10. E genyen jwè aktyèl ki gran jwè k ap jwe koup du mond, ki jwe koup du mond ki poko janm pran koup du mond, E gen ladan yo se petèt dènye chans yo pou yo pote yon koup di mond lakay yo. E gen ladan yo ki gentan retrete, ki p ap jwenn chans gen yon koup di mond. Nou genyen gadyen Almay, Oliver Kahn, ki fè anpil tan nan Bayern, ki pran 8 chanpyona Bundesliga ansanm avèk ekip Bayern nan, ki fè yon final koup di mond 2002, ke l te pèdi devan Brezil, epi mwen kwè li te vin relege sou ban an 2006 pou Jens Lehmann, ke Lalmay ta pral fini an twazyèm nan koup di mond sa. Oliver Kahn pou tèt pa l tou se yon gran jwè ki pa pran koup di mond. E aprè Oliver Kahn, gen yon jwè ki, nou ka site non l, k ap jwe foutbòl toujou, men m kwè ke trè byento misye pral pran retrèt pa l, se Zlatan Ibrahimovic ki pou mwen menm tou se yon gran jwè ki pa janm pran koup di mond. E si memwa m pa fè m defo, Zlatan pa menm fè yon gòl nan koup di mond. Zlatan jwe 2 koup di mond si m pa twonpe m, li pa menm fè yon gòl. Li pa t la an 2018, sa se si, men m konnen l te la 2006, li te la 2010. Zlatan pa menm fè yon gòl pou la Suède nan 2 mondyal ke li jwe yo. Zlatan se yon gran jwè ki li menm tou pa janm pran koup di mond. M gen 2 jwè m pral di la. Koup di mond 2022 a, asireman se dènye koup di mond yo. E pou mwen menm m pa pral di youn san lòt e m ap di yo ansanm. Messi, Cristiano Ronaldo. 2 sa, 2 non sa yo rete 2 pi gwo non nan istwa foutbòl la ki poko janm pran koup di mond. Mwen byen di ki poko. M pa di ki pa pran, mwen di ki poko. Men kounya la, poko a ka rete, ok, li poko, yo poko janm pran koup di mond jiskaske mondyal sa k pral kòmanse a la fini, e l ka ret, li ka vini tou, se 2 jwè k pa janm pran koup di mond. Se dènye chans 2 mesye sa yo pou yo pran yon koup di mond. Tou lè 2 mesye sa yo pral antame lan semèn pwochèn si Dye ve, senkyèm koup di mond yo. Mesye sa yo jwe 2006, 2010, 2014, 2018, yo pral jwe 2022. Se chans mesye sa yo pou youn nan yo pran koup di mond lan. E petèt youn nan yo ka pa pran l tou. So, èske mesye sa yo pral mete sou lis sa m sot bay la, lis 10 sa a, plis m sot bay Oliver Kahn avèk Zlatan, fè 12, èske 2 mesye sa yo nou pral ajoute yo nan lis la pou 2026, si Dye ve, lè ke nou pral kouvri koup di mond ki pral fèt Ozetazini, Kanada avèk Meksik, èske kounye a lè nou pral bay lis gran jwè ki pa pran koup di mond, èske non tou lè 2 mesye sa yo pral la, oubyen èske se non youn nan mesye sa yo pral la? Bon, sa a, nou pral konn rezilta sa a, se apati de ki jan Koup di Mond Qatar sa a pral dewoule. Alò, se te yon ti espesyal mwen te pote pou nou pou Koup di Mond lan, pou m te rafrechi memwa nou, oubyen si nou pa t konnen l, pou m te fè nou konn sa, jwè, gran jwè ki pa janm pran Koup di Mond nan vi yo, e sa k poko pran Koup di Mond nan vi yo tou. M ap di nou mèsi paske nou te branche ansanm avè m. Nou konnen l deja, non pa m se Jonathan, e n ap jwenn mwen ankò pou anpil lòt ti detay ki gen rapò avèk koup di mond. Mèsi. Nou menm ki fanatik spò, pa gen ni 2 ni 3 pou n fè. Download app JNM Sports 101 nan. E si nou bezwen gad match an dirèk, pa gen lòt opsyon ke JNM Live. Abòne, branche, fè sa pou n fè, men JNM Sports 101, JNM Live li ye, n ap pouse pou pi devan.